Anpil moun te etone lè yo te wè m te ekri mwa jwen konsa. J, U, N. M ka konprann sa. Se petèt jan ou te aprann li nan ane ki te pase yo. Men ou dwe konnen ke gen anpil evolisyon ki fèt nan kesyon lang kreyòl la. Byenvini nan seri videyo k ap ede w pale ak ekri kreyòl yon fason ki kòrèk. Nou nan videyo nimewo 2 a, nou pral aprann ansanm evolisyon ki fèt nan alfabè a. Ki enpak ansanm chanjman sa yo fè sou òtograf mo yo e kijan w ta dwe pwononse yo? Mwen rele Christelle. Sou TikTok, sou YouTube, sou Instagram e sou Facebook, se toujou menm Christelle la. L ap trè bon pou w si w abòne avè m toule 4 kote sa yo. Jan m te di l deja nan premye videyo a, rezolisyon 2017 la te pote anpil chanjman nan lang kreyòl la. Men sa 2023 a pote plis presizyon, sitou nan zafè lèt ak grafèm. Daprè rezolisyon sa a, nou pral ba w tout detay sa yo. Sistèm alfabè kreyòl la genyen 24 lèt. Wi, 24 lèt. Nan 26 lèt alfabè franse a, se sèlman Q epi X ki pa figire ladan l. 24 lèt sa yo sèvi pou fòme 32 grafèm. E 32 grafèm sa yo reprezante 32 fonèm. Lè m di fonèm nan, sa vle di son. E grafèm nan li menm, se sa w ekri pou reprezante son an. M pa menm bezwen site tout 24 lèt yo pou nou. Depi m gentan site 2 sa k pa figire ladan l yo, m kwè ke n ap gentan wè rès 24 yo. M ap tou pote presizyon sa a pou nou tou. Moun ki konn ap di lèt H, U, C pa nan alfabè kreyòl la, ebyen m ap di nou, yo bèl e byen prezan. Nan 32 grafèm yo, genyen se yon lèt ki reprezante yo, genyen se 2, e genyen se 3. Sa k fòme ak 2 lèt yo se digraf, sa k fòme a 3 se trigraf. Men lis 32 grafèm yo, yo reprezante ak tout non yo. A, An, Be, Che, De, E, È, En, Fe, Ge, He, I, Je, Ke, Le, Me, Ne, Nge, O, Ò, On, Ou, N, Pe, Re, S, Te, Wi, Ve, We, Ye, Ze. M konnen w ka flou la, men m konnen ke pwoblèm nan se pa nan ou l ye, paske se ch, b, g yo te aprann ou. Men se Leta ayisyen ki te dwe fè mizanplas pou tout ti Ayisyen te ka aprann lang lan kòrèkteman. Men Akademi Kreyòl Ayisyen an chanje bagay yo, kote yo vin bay tout grafèm yo yon non. Jan nou te ka panse lang kreyòl la depann de lang fransè a, ebyen Akademi Kreyòl Ayisyen an, pou li menm, lang li an pa depann de okenn lòt lang. Menm jan fransè ak espanyòl la rele l sa ka, anglè a rele l key, ebyen nou menm, nou rele l ke. Se menm jan an pou tout lòt lèt yo, nou ba yo non pa nou. Kounye a la, ou konn tout grafèm yo. Men ann imajine ou menm ki t ap eple non w an kreyòl ayisyen. Kòman sa t ap ye? Pou mwen menm li t ap che, re, i, s, t, hum, tèt chaje! Ann wè vwayèl yo kounye a. Nan alfabè kreyòl la, genyen 11 vwayèl ak 3 demi vwayèl. Vwayèl yo fann an 2 kategori. Nou jwenn vwayèl nazal oubyen vwayèl nen e vwayèl oral, sa yo rele vwayèl bouch la. Vwayèl oral yo se, A, E, È, I, O, Ò, Ou. Vwayèl nazal yo se, an, en, on, on. Vwayèl sa a gen anpil moun ki konn di oun. Se pa oun li ye, se on. Ou jwenn son sa a nan mo ongan. Gen moun ki di ougan, gen ki di ongan. Men se pa sa l ye. Oungan. M pral kay oungan an. Pou byen pwononse l, fè yon melanj ak 4 vwayèl sa yo, ou, an, en, on. Oungan. 3 demi vwayèl yo se wi, we, ye. Grafèm wi a, li pa ekri pou kont li. Lè m di w grafèm wi a, se tankou m te ka di w lèt u. Yo sèvi avè l nan lang kreyòl la, se pou yo akonpanye l avèk lòt vwayèl pou vin bay yon son pwòp a li menm. N ap pran egzanp mo uit, suav, swe, jwen. Ebyen se la a tou n ap vin wè jan m te ekri mo jwen an te kòrèk. Pou m mete w pi klè, ann pran egzanp de mo sa yo avè m. Eseye pwononse ou menm, w ap wè jan yo dwe pwononse. Ou tande jan di l, se jwen epi jwen. Men vrè non mo a se pa jwen, se jwen. Malgre tout sa, sa pa anpeche ke aka aksepte pou di mo sa yo konsa. Jen, jyen oubyen jwen. Men vrè mo a se jwen. Alfabè kreyòl la gen 21 konsòn. 18 konsòn oral E twa konsòn nazal. Konsòn nazal yo se m, n, ng. Yo rele yo konsòn nazal, se paske lè w ap anplwaye yo nan yon mo, son w tande a, se prèske nan nen w tande l soti. Si w vle wè sa m ap di w la byen, eseye al mande yon moun k ap pran tabak pou l di manman pou w wè. Pou w wè sa l ap di w. Se paske son grafèm sa yo se nan nen yo soti. Li klè wi. Ann manyen yon bagay ki pi enpòtan toujou. Gen moun ki konn ap di ki enpòtans grafèm sa a, he, nan ekriti mo yo. Fòk mwen di w li enpòtan anpil. Men ki kote? 32 grafèm yo la pou yo reprezante kèlkeswa son ou itilize lè w ap pale. Si n pran egzanp zong, ou tande z, ong. Ebyen, se lèt sa yo ki reprezante son sa yo ke w sot tande. Kèlkeswa kote ou wè lèt sa yo konsa, depi w konn li, w ap tou wè l se zong. Men, gen de mo. Nou itilize yo chak jou. Men nou pa janm mete aksan sou yo. Ebyen, la a wi, akademi an vin kenbe nou an. Lè yo poze w yon kesyon w ap reponn negatif, ou konn pa di non. Men ou di, en en. Ou tande sa w di? En en. Sa vle di ou sèlman itilize grafèm sa a ki se en. Men si ou ta vle reponn pozitif, ou pa di wi. Ou t ap annik di enhen. Pou w ekri enhen, w ap bezwen grafèm en, e pou dezyèm silab la, ou pa ka sèlman ekri en. W ap bezwen grafèm he pou l vin fè enhen. Ebyen se la a w ap vin wè enpòtans grafèm he a. Gen anpil lòt mo toujou. Hing, hang, hap, hach. Ou pa ka di ou se moun Ench, men ou se moun Hinche. Akademi Kreyòl la bon sou ou la a, wi, sa w wè. Gen bagay pou aprann toujou nan lang ou a. Randevou a kase nan videyo 3 a.